Pa bliye ke ou sou platfòm Zen Lemond. Nou pral montre kòman an Repiblik Dominikèn, kòman yo mete yon seri de espikè sou yon cheval, epi y ap fè mizik, sa bèl anpil, mwen renmen sa. Se sa fè mwen pataje l ansanm avèk zanmi m yo. Mwen ta swete nou byen konprann li. E yon lòt fwa ankò, mwen ta swete se Ayiti mwen wè yon bagay konsa kote ke nou byen dekore yon cheval, epi k ap lage konpa atè, moun ap ri. Monchè, sa se yon bèl bagay ke mwen renmen sa anpil. Sa fè m plezi. E se sa k fè tou mwen tou pwofite pataje l ansanm avèk fan mwen yo, fanatik mwen yo. Dakò? Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Tchaw! Nou sou Zen Lemond. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l pou ou. Zen Lemond, se sèl platfòm YouTube ki pa janm nan bay manti. Rale ti chèz ba w, evite 2 a 3 zanmi vin tande avè w. Sa w tande a, w ap jwenn zen nèt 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 nèt.